Bebe, sa w fè sou chèz sa la, cheri? Bebe, anpoul la gate, m bezwen chanje, m pa ka rive. Gwo efò m ap fè la pou m rive. Men non, sou chèz la w kapab sot tonbe a nenpòt kèl moman. Men sa m fè, bebe, ou pa wè. Ou pa menm gen kenn moun ki kenbe chèz la pou ou, pou kont ou w ap tire men w anlè konsa pou etire l. Bebe, m bezwen chèz. Men ou menm, paske nou pa gen echèl la, nou, e sèl ti chèz la nou gen la. Wi, bebe, men, oh, men non, ou pa ta sipoze fè l. Men ou menm, si w monte sou chèz la, ou p ap rive anlè. Non, mwen menm cheri, m p ap monte sou chèz la paske m gen lòt teknik m ka fè pou m retire l. Ou bezwen m montre w? Fon ti desann, desann, desann pou w pa sot tonbe. Desann. Desann, bebe, ou mèt desann, fè m konfyans, desann, m gen yon lòt teknik m pral montre w ki byen fasil, san w pa bezwen ni chèz la, ni echèl, anyen pou monte. M pral fè w rive ladan l, m pral fè w tire men w yon moman lè w rive nan anpoul la. Pandan m la konsa san chèz, san echèl. Pa okipe w, kote w ap kanpe atè a la m ap fè w rive ladan l. Ou deja ou pa twò kout ke sa, w ap rive. M ap fè w rive kanmenm. Oh, men m bezwen wè teknik sa. Sa w ap fè la menm, bebe? M gen yon bidon nan men w t ap bwè dlo, kote l? Men ni. Ok. M pa gen lòt bagay pou m fè. Wè ti bidon sa, yon ti bidon 500 mililit li ye. Ti bidon yo konn mete dlo yo? Ya, li kapab ti bidon tou ki genyen soda yo, tankou lòt ti bagay yo. Konprann? 500 mililit, nenpòt bidon 500 mililit nan fòm sa a, ki piti konsa ou kapab itilize. Li pa lòt bagay w ap fè, w ap jis pran kouto a, ou pral koupe l nan nivo ou wè l kapab pran anpoul la. Ok? Mwen m ap koupe l la. Men jiska prezan m poko konprann sa w ap fè a non, Greg. Ebyen, talè w pral wè m ap koupe li. Sa? Yeah. Wè l? Men, e sèl sa m ap bezwen. Gon lòt bagay m bezwen ankò wi. Kot bale w konn bale a? Pran l mwen. Bale kay la menm? Ya, pran bale a mwen. Men ni. Ok. Bale wi. Ya, men bale a. Fòk ou konn sa m pral fè? M pral retire l ladan l. Ok. M pral devise l ladan l. Epi bwa bale a m bezwen. Kounye a m ap retire bouchon an ladan l. Oh. Men fòk bale w ap pran an, bwa a fò l kapab rantre ladan l pou l sere ladan l. Ou konprann? Ah, fò l byen sere. Fò l byen sere. Piga l lach nan sa. Non, piga l lach, si l lach li p ap ka fèt. Ok. Ah, ok, kounye a la m pral wè sa w pral fè. Wè kòman l ye la? Kounye a pa gen lòt bagay ou pral fè. Ann al nan anpoul la. Nou pral chanje anpoul la. Ok bebe. Montre m non. Wè l? W ap jis pran li. A di ou pa menm bezwen chèz menm? Non, ou pa bezwen chèz. Ou pa wè menm, m pa menm wè. Men li. Oh! Ou annik vire l sèlman? Ya, w ap vire l, w ap vire l. Oh! Gad yon teknik! Si w bezwen remete l ankò, wè. Ou ka fè menm bagay la. Ou fè menm bagay la. Enben, kòm anpoul la te gate, ann mete lòt anpoul la. Kot lòt anpoul la? Men lòt anpoul la. Bon, mete lòt anpoul la kounye a, cheri. Ya, kounye a, vin mete l non. Ou wè l, kounye a ou pa bezwen touye tèt ou ankò. Vin non. Oh, mèsi bebe. Kounye a m pa bezwen chèz la non, bebe. Non, mèt met chèz la de kote, paske sinon w ap twò wo kounye a. Ah, m twò kontan. Ok, ale non. Kounye a la m ap ka chanje anpoul mwen. Lè w pa la. Ale non. Byen mete. Byen trankil. M pral limen, mèt limen mwen. Ok. Non men, ou bon wi la. Oh, bebe. Mèsi.